afilye. Men sa ki pi enpòtan pou nou an, n ap klike sou Kontonuar Arume. N ap jwenn li parèt konsa, sa se tout règleman, prensip yo ki ekri la. Men gon bagay fòk nou pa konnen, gen anpil nan nou ki pa gen klavye AFC a. Si toutfwa nou pa gen klavye AFC a, n ap klike sou Solicitar clave. Ok, lè n rive la pou n klike, n ap jwenn yo mande nou nimewo root nou, n ap jwenn yo mande nou nimewo seri, nimewo dokiman, epi n ap jwenn yo mande nou correo electrónico, sa vle di email nou. M panse tout moun k ap viv kanmenm fòk ou ta gen yon email, kanmenm fòk ou ta gen, si toutfwa ou gen kanè, w ap gen nimewo root, w ap gen nimewo dokiman, w ap gen tout bagay nèt. Kòm mwen menm m gen l deja, m p ap menm bezwen mande l, men m ap ede nou ranpli fòmilè a. M ap antre nimewo root mwen la, ki se 26 180 54 54 7 tire K. Ok, apre sa m ap antre nimewo dokiman. M ap antre nimewo dokiman m nan la, pa egzanp. Bon, nimewo root la efase. M ap antre nimewo dokiman mwen an la. Waw, kòm se pou fòm m ap mete nimewo root la, men kanmenm li pa vle pran l, m dwe mete yon lòt ki kòrèk. M ap oblije mete vrè root mwen an, 26 026. Bueno. Kounye a la, n ap mete nimewo dokiman an la. Pa egzanp, 601 457 8 7. Bon, m pa sonje konbyen chif li ye, men kanmenm w ap gade nan cédula w, epi w ap wè nimewo dokiman. Pou w ka konnen sa k nimewo dokiman an nan cédula w, ou ka klike sou mas. Epi w ap wè, imedyatman ou klike sou mas enfòmasyon, w ap wè kote yo ansèkle a, se la w ap jwenn nimewo dokiman an. Apre sa, w ap mete email ou la. Pa egzanp, email mwen ki se Robertson Charles. Ok. Apre sa, n ap klike sou Je ne suis pas un robot. Apre sa, n ap solicitar clave. N ap klike sou solicitar clave, epi y ap voye yon email pou nou sou correo nou te bay la. Men mwen menm, m deja gen tout bagay sa yo, m ap fè bak, nou prale kote ki esansyèl la. N ap ingresar sucursal virtual. Sa vle di se la n ap antre pou n ka fè tout tramite yo pou n kapab solisite kòb seguro cesantía a. Lè n rive la, yo di n konsa pou nou mete root. Sa vle di n ap mete root moun ki pral fè tramite an. Pa egzanp, mwen menm, sa se nimewo root mwen, m antre l. Apre sa, contraseña, kòm m deja gen yon contraseña e li se yon bagay sekrè. Li se yon bagay sekrè, nou pa bezwen wè jan m ap antre l. Ok. N ap klike sou ingresar, n ap jwenn li konsa. Kòm mwen menm saldo m, m pa gen anyen sou kont mwen menm, paske apèn sot fè 3 mwa travay, tout sa m te gen, m te gentan pran yo depi 2018. Men se pa sa ki enpòtan. Bienvenido Robertson Charles. Kisa n ap fè? Sa se estado de cobro del seguro o etapas para seguro. Última cotización acreditar. Sa yo pa enpòtan pou nou. N ap klike sou la, n ap klike la. N ap klike la pou n kapab jwenn sa ki enpòtan. La yo di nou cobro del seguro. Sa vle di se kòb la n ap solisite. N ap klike sou cobro del seguro. Lè n klike sou cobro del seguro, Cobro del seguro, cobro del seguro. Ok, cobro del seguro de cesantía. Ok, pou n ka pran kòb sa yo di n konsa, solicitud en línea, solicitud en Sucursal, estado de solicitud. Kòm nou menm se kòb la n ap solisite, n ap rive la. Yo di n konsa, para solicitar en línea, sugerimos que considere esta información antes de comenzar. Debe adjuntar documentos. Sa vle di, pou n solisite kòb sa, yo pral di nou kèk dokiman nou dwe voye yo ale pou n kapab pwouve ke a moun nou t ap travay la, nou p ap travay avè l ankò, nou kapab solisite kòb seguro cesantía. Premyèman, yo di nou konsa, nou dwe gen dokiman ki pwouve ke nou p ap travay avèk moun nan ankò. Dezyèm sa yo di nou konsa, una vez que usted realice la solicitud AFC, la revisará, le indicaremos vía email si fue aprobada o rechazada. Sa vle di, imedyatman nou solisite kòb sa, avèk email ou bay lan, y ap di w èske yo apwouve demann ou an oubyen yo rechaza l. Sa vle di, yo kapab dakò avè w, yo kapab refize l tou. Sa vle di, yo ka, sa depann de jan w prezante l la, sa depann de enfòmasyon w bay yo, èske yo vrè oubyen yo fo. Kòm mwen menm, premyèman, m pa gen kòb, dezyèmman, m pa gen finikito, m ap fè, sa vle di se jis pou nou ka wè ki fè m ap fè videyo an. M ap fè solicitar cobro del seguro. Men m gentan konnen yo p ap dakò paske m pa gen finikito, yo deja gen tout bagay sou sistèm. E m pa gen kòb tou. Kont mwen a zewo. Yo di m konsa, empresa con la que terminó mi relación laboral. Sa vle di sa se empresa kote m ap travay la. Sa se empresa kote m ap travay la. Sa vle di yo mande m ki dat ke m tèmine travay la. Sa vle di ki dat ke m mete fen avèk travay la. Men m pa mete fen vrèman, sa yo m pa ka bay yo. Ou menm ki pral fè enfòmasyon, ou menm ki pral fè solicitud la, w ap mete l si toutfwa ou gen dat ke dènyè dat ou sot travay, dènyè dat ou gen pou al siyen finiquito a, ou kapab mete tout sa yo. Yo di m konsa, fòk mwen bay koz ke mwen tèmine travay la. Sa vle di nan finiquito a toujou gon koz, toujou gon koz ki fè yo di w dja, nou p ap kontinye travay avè w ankò pou tèl manyè, tèl rezon. Ou menm w ap vin bay li lan, e yo tout la, yo tout la. Si se renonse ou renonse, w ap di konsa, renuncia del trabajo, del trabajador. Sa vle di, ou renonse, ou di w renonse. Si se, w ap li tout sa yo nèt. W ap li tout sa yo nèt jis pou w ka jwenn ka pa w la epi pou w kapab pran, pou w kapab solisite kòb la. Epi lè ou fini, w ap fè confirmar datos. Kòm mwen menm m pa mete enfòmasyon, anplis, m pa gen finiquito, m pa gen anyen, m fè videyo an jis pou m kapab eksplike nou. Men pa bliye pou fè bagay sa yo, el certificado carnet vigente, sa vle di, kanè ou pa sipoze ekspire. Yon moun ki gen kanè l ekspire, ou p ap ka solisite clave a. Yon moun ki gen kanè l ekspire, ou p ap ka voye mande AFC kòd la, si w pa t deja genyen l. Si w pa t deja genyen contraseña AFC. Men si kanè w vigente, ou pa menm bezwen ale nan biwo, w ap ka fè tramite sa online. Deja mèsi tout moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo pou yo gade videyo a. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, se sèl fason ou kapab ede nou. Babay tout moun, a la pwochèn, se te zanmi nou Robertson Charles.